Sa k ap fèt tout moun? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jan mwen te pwomèt nou nan semèn ki sot pase a, kote mwen genyen pou m te pote yon videyo pou nou menm, pou fi k ap soufri ansanm avèk kis nan ovè oubyen fibwòm. Ebyen, jou a rive, jodi a la mwen pote remèd la pou nou menm, pou nou kapab elimine kis oubyen fibwòm n ap soufri ansanm avèk li, menm jan mwen menm mwen te genyen 4 fibwòm e jounen jodi a mwen pa genyen yo ankò. Ok, mwen pral pataje remèd la ansanm avè w, m ap mande w pou swiv videyo a jiska lafen e ou kapab. Men kèk bagay lè ke w wè yo ou ta dwe wè yon doktè pou konnen kisa ki koz sa. Tankou, règ ou fè pa on pakèt tan sou ou menm, li pa ta dwe rete on pakèt tan sou ou. E ou remake lè ou genyen l tou, ou genyen gwo doulè, gwo vant fè mal, ou pa ka sipòte, w ap rele anmwey, m te konsa tou. Ok, ou kapab wè yon doktè pou konnen kisa ki koz sa. Si toutfwa ou wè w ap bay san an lè l vini, li soti avèk gwo boul, ou kapab wè ansanm avèk yon doktè. Ou wè cheve ap leve sou ou menm tankou pati vant ou, oubyen ou wè bab ap leve nan vizaj ou, ou dwe wè yon doktè tout sa yo, depi ou genyen fibwòm, w ap wè cheve ap leve sou ou menm, oubyen ou ka wè cheve nan tèt ou ap rache tou. Ok, ebyen jodi a mwen pote yon remèd ki vrèman efikas pou nou menm, ki pral ede nou pou nou elimine ni kis, ni fibwòm, pou nou vin libere menm jan avè m. Ann antre nan videyo a pou w ka wè kisa mwen genyen. Men m ap mande w èd ou tou pandan ke w ap pran remèd sa. Kisa m ap mande w pou fè pou mwen? M ap mande w pou evite manje ki gen òmon ladan yo. Manje sa yo, w ap retire yo nan lis manje ke ou konn manje deja. Tankou poul blanch peyi etranje yo, kodenn blanch yo, ze yo, dairy products, sa yo w ap retire yo nan lis manje ou konn manje. Depi ou remake yon bagay genyen òmon ladan l, li pa pou ou. Paske, kis ansanm avèk fibwòm se de oksijèn ke yo nouri, lè ou manje yon manje ki gen òmon ladan li, li ale l al nouri kis la oubyen fibwòm nan. Ok, m ap mande w pou ede m fè, fèt atansyon ansanm avèk gazeuz, sik, depi yon bagay se avèk sik li fèt, yon lè konsa ou ka pran yon ti sik, men pa konsome li. Lòt manje ankò ou kapab fèt atansyon ansanm avèk yo tankou pwason. Si w ap viv nan peyi etranje, yon peyi ki pa an Ayiti, ou dwe fè anpil pridans ansanm avèk pwason ke w ap manje. Se pa tout pwason nan peyi etranje ki sòti nan lamè oubyen nan rivyè. Gen majorite pwason ke n ap manje nan peyi etranje, se nan men yo grandi pwason sa yo. Pwason sa yo chaje ansanm avèk òmon ladan yo. Ok, majorite pwason nan peyi etranje, se nan men yo grandi yo, yo chaje avèk òmon. Mwen redi nou sa ankò, pou si toutfwa nou ta di m nou vle manje pwason. Wi, ou ka manje pwason, men lè w ap achte l, fòk ou mande. Ebyen, men tout engredyan w ap gen bezwen pou kapab prepare remèd sa pou elimine kis oubyen fibwòm ke ou genyen an. W ap bezwen jenjanm dous, w ap bezwen safran, sa nou rele turmeric la, men se sa ki tou fre a, yanm safran, se li w ap bezwen. W ap bezwen lay, ou ka itilize yon tèt lay oubyen de tèt lay. Sa se safran ki tou fre mwen achte. W ap bezwen lalwa. Si se Ayiti, mwen konnen lalwa Ayiti yo, ti pat lalwa yo piti, ou kapab itilize yon pat. Men si se te nan peyi etranje, ou kapab itilize, w ap pran mwatye nan yon pat lalwa. W ap bezwen yon sitwon, w ap bezwen siwo myèl. Kisa w ap fè? Ou p ap mete dlo ladan yo lè w ap blende l. Lalwa a sifi pou l blende l byen fen. Se konsa w ap blende l, pou l byen fen. Lè ou fin blende l, w ap mete remèd sa nan yon bokal. W ap mete l nan yon bokal, swa ou kenbe l nan frijidè, si toutfwa se Ayiti ou ye, kouran an pa twò fasil. W ap chèche yon kote andedan kay la ki pa fè twò cho, epi ou depoze bokal sa la. Chak maten, lè w leve, kisa w ap fè? Ou mèt fè m konfyans, fè remèd sa, paske mwen menm jounen jodi a, si m ka ap kraze chèlbè m, se gras a remèd natirèl. Epi mwen mete lòd nan lavi m tou, sa m di nou pou nou pa manje yo nan kòmansman videyo a, fòk nou fè sa tou, epi pou nou kapab jwenn solisyon rapid. Mwen garanti w, l ap rache ni kis, ni fibwòm, byen rapid. Si kis ou genyen oubyen fibwòm nan, yo pa gwo, yo nan 1, 2, 3, 4, 5 santimèt, nan 90 jou ou pa dwe gen bagay sa yo ankò, ou mèt fè m konfyans. Ok, chak maten lè w leve, w ap chofe yon ti dlo, w ap mete nan yon tas, w ap pran yon kiyè a soup ou mete nan. dlo tyèd la, epi w ap pran yon ti mòso sitwon, ou mete ladan li, epi ou bwè l. Si toutfwa ou gen pwoblèm pou vale ma a, ou kapab koule l nan paswa, epi ou bwè l avan ou manje. Aprè 30 minit, ou kapab manje. Aswè, avan w al dòmi, w ap fè menm bagay la, w ap pran yon tas ankò, menm jan w wè m prepare pa m nan la, avan ou al dòmi. Oke? Mwen garanti w, si fibwòm yo pa gwo, ou dwe libere. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!